Ou pa elijib. Ou pa kalifye. Sa sa vle di? Ou pa kalifye, madam. Anba ap kale pwa. Pa okipe w. Kèlkeswa w wè madam Zuzu, madam entèl, anba anba ap kale pwa. Pwa Kongo? Ou konnen. Bon! E gon gwo dosye. M konnen w ap renmen dosye a. Ki dosye l ye? E dosye kòb la. Ah bon? M konnen depi yo pale de kòb. Kote y ap separe kòb sa a? Ah non, ban m di w bagay. Èske w pa renmen kòb? Bon, bon, enben se pou sa m mande w kote y ap separe l pou m al dè pa m. E pa konsa. E pa kote y ap separe w pral dè pa w. Kote y ap bay kòb la? Èske w legal? Wi, m legal. Kòman w fè w konnen w legal? Paske Leta rekonèt mwen. Men pa de sa n ap pale. Èske ou se dirijan yon pati politik? Non. Ou pa elijib. Kòman m fè? Ou pa elijib. Ou pa kalifye. Sa sa vle di? Ou pa kalifye, madam, pou resevwa kòb la. M pa kalifye pou m resevwa kòb. Leta ayisyen ap bay pati politik yo. M te di w ann ret nan pati pou w te di m non, men se bagay legliz w ap regle. Kounye a kòb la ap bay kounye a la, ou gen pwoblèm. Bon. Men m te la souzantandi. Ou kwè yo pa al fonse non m. Non, m te di yo mete non m antre parantèz. Kounye a m pral fè yo efase parantèz la. Kounye a gen kòb. Kounye a gen kòb. W ap bay tout kalte pawòl la, konprann? Bon. Men, ki pati ki jwenn kòb sa yo konsa? Konbyen pati, Robert? Ban m zen non. Wè m pa menm di w ban m enfòmasyon. Sa ban m zen. Majesty, ou genlè pi prese pase m. E kòb la, wi, m renmen konsa. Enben, kòb la e pa nan pòch ou l ap vini non. Epi, gon lòt kondisyon. E pa ba w kòb pou separe nan baz. Kòman kòb ak kondisyon an? E pa kòb pou separe nan baz, pou separe nan fanmi ou. Se pou fè lokal, fòme manm pati politik ou. Bon, tande, pi devan n a pale de bagay sa, paske m wè e kòb la k plis enterese w. Paske nou pral nan lalwa. Bon, e pandan m ap ba w la, ban m tou ba w enfòmasyon an, men se tit yo m pral ba ou la kounye a bèl. E m wè w enterese, e gouvènman ayisyen an li menm, li pran desizyon lendi 22 janvye 2018 la pou l te kòmanse distribiye chèk pou pati politik yo. Se Leta ayisyen k ap finanse yo, men se pa de pwòp gre l non, se yon lwa. M a fè yon ti pale de lwa ki pale de fòmasyon, fonksyònman ak finansman pati politik yo pi devan. Anvan w vin ak lwa a, di m non. M di w pi devan, men an di m poko. Tande, èske se sou pati ki gwo oubyen pati ki piti yo gade pou yo bay kòb yo? Non, pale byen, pale byen. Non, pati yo, pati politik yo. Non, pale byen. Ke gen gwo pati politik, gen ti pati politik. Ban m egzanp yon ti pati politik. Ah, Robert, mwen m pa vin fè bagay sa la. Non, non. Di m ki kritè mwen menm pou m chache wout pati a. Si w pè tou pa pale. Tou di m ou pè epi men m bay nouvèl la m fini. Kòman bon? W ap di m gen ti pati, gen gwo pati. M ba w Sou ki kritè, sou ki sa prezidan gade pou l bay kòb sa? Ki prezidan? Ou di m pral distribye. Ah, gouvènman, wi. Bon, m pa, ban retire gouvènman di Leta ayisyen. Sou ki sa ou gade? Se yon lwa, e pa afè de bay gouvènman ni prezidan, se yon lwa. Ki zafè lwa sa w ap pale la? M pa konn si se yon move lwa ki te monte nan tèt ou, men antouka men lwa a devan m la. Talè m ap rive sou ou. E bèl, m p ap kite w non, Majesty. Ou se yon moun lè w ap pale fò moun swiv ou byen. Ak ki sa? Ban m egzanp yon gwo pati, yon egzanp yon ti pati. Anvan m ba w nouvèl la, sinon m kenbe nouvèl mwen nan men m. Bon, gen gwo pati politik. Tankou? M p ap site. M w ap ri. M p ap site. M w ap ri. Non men, e nan zen ou bezwen mete m. Ok, bon, m pase, pa gen pwoblèm. E sa m sot di w gouvènman an fè la, li te kòmanse remèt chèk yo lendi 22 janvye 2018 la. Bon, se yon aksyon senbolik ki fèt, kote te gen 4 pati politik ki te la. Kòman senbolik la? Non, tout moun pa t ka vini, e 58 li ye. Gade non, e 58, men se 57 pati politik, men anndan lis la gen yon endepandan, li pa kòm pati politik. Endepandan pa bezwen kòb? Non, li gen kòb la tou, men se 57 pati politik. M ap rive avè w toutalè. E tout moun yo pa t ka vin an menm tan, gen k ap kamoufle, gen k ap fè koub, gen k di y ap pran, gen k di p ap pran. Antouka, gen 4 pati politik ki te vini. Pi devan w a konnen. Ok, sa se yon premye nouvèl ki gen ti zen ladan l ke anpil moun kòmanse pran ti chèz ba w kounye a pou al tande nouvèl. Nou pral ba w nouvèl sou afè finansman pati politik yo. Epi, gon lòt ti bagay ankò wi la. Gon lòt ti bagay ankò wi la, sa. Sa gen ankò? Y ap ba jounalis yo fwa sa? Ban m tcheke pou ou ankò, ban m tcheke pou ou. Non, ba edikasyon m ba la avè w la kounye a la. Edikasyon. Ba edikasyon m ba la avè w la. Afè bagay chèk zonbi, moun k ap travay, ki lòt bò k pa janm met pye nan travay. Ban m ba w dosye, ban m ba w dosye. Sa se bagay pati politik yo m w ap ri. E ban m ba w dosye. Ou men kòman chèk zonbi a. Tout moun. Yo konnen an Ayiti renmen gen kesyon zonbi a vre. Lè moun nan mouri, yo leve li, yo fè l tounen zonbi. Men m pa t konnen si yo gen chèk. E pa nan fenomèn zonbifikasyon m ye avè w. M ap pale w de chèk zonbi. Men kòman zonbi yo fè gen chèk? Tande, sa, alò, se yon non yo bay bagay la, lè di chèk zonbi a, se pou yo montre w ke gen de moun, bon, gen moun ki mouri, jiskaprezan y ap touche nan sistèm nan, sa vle di. Kot, enben, ou pa janm konnen. Peyi Dayiti se yon peyi mistik. Ret tann mwen, ret tann. Zonbi a ka kite kote li a la, al touche chèk li. Ret tann mwen, w ap pale vye koze ou menm. M ap pale bon bagay avè w men m pale vye koze. Gade, m fè yon kout dèy la, m wè si m pa wè non nan lis la la, pandan m wè w voye la, nan moun ki lòtbò, moun k ap travay nan prive, k kite leta k ap travay, moun ki mouri k ap touche. Non, ou vivan ou menm, m p ap pale de mò, men ann gade, ban m voye je m byen nan lis sa pou m wè. Zanmi, e gwo koze k ap pale la, mesye. Zanmi, aprè e ministè enteryè, kounye a e kou pa ministè M poko janm konprann non. Bon, e gen 72 milyon goud ministè a rekipere. Kote l te ye? Kote kòb sa te ye? M te sot di w toutalè a. Nan afè chèk zonbi, moun ki mouri, chèk yo kontinye ap sòti nan ministè a. Men ministè a li pa pè mò. L al pran kòb sa. Ou gon ti pwoblèm. Ou gon ti pwoblèm, zanmi. On ti bagay teknik n ap pale la, ou menm ou vle pale de bagay koze bagay. Talè w a vin di m e pwotestan w ye, e sa k fè w reyaji konsa, talè w lage vodouyizan yo dèyè w. Tande? Ret tann mwen. Chèk zonbi a m eksplike w li deja. Se de moun ki mouri. Men, chèk yo kontinye soti. Yo rele sa chèk zonbi. Oke? Enben, m pa t konnen. Epi, gon lòt kategori de moun ki aletranje. Oke? Ki p ap travay, men chèk yo kontinye soti. Ah bon? Yo aletranje, yo nan bèchon jwaye yo, y ap touche. Ret tann mwen, Man Chesly, ret tann mwen. M pa konn si yo nan bèchon jwaye paske lè m mouri bwa, m pa t konn si yo te la. Sa pa enterese m. M ap ba w enfòmasyon menm w ap vi. W ap ri. M sispèk ou wi. M sispèk ou. Ou dwe gen kèk fanmi oubyen w ladan l tou w ap vire m la. M pral ba w twazyèm kategori a, petèt ou ka ladan l. De moun k ap travay nan prive, isi a se yon radyo prive, epi k ap touche kòb leta, men yo pa travay, yo pa bay sèvis. Ou lan kategori sa a? M pa nan yonn menm. Ebyen, fò m di w, pou pa di mwen k ap fè koze, sa e tit m ap ban nou, mesye dam. M poko devlope nouvèl la, se anndan nouvèl la nou pral konn dosye yo. Se minis edikasyon nasyonal la, Pierre Josué Agénor Cadet, nan yon entèvyou l te akòde Radyo Tele Ginen, se vandredi 26 janvye 2017 la, li bay eksplikasyon sa a, gen 72 milyon de goud ministè a rekipere atravè chèk zonbi, moun ki p ap travay, moun ki mouri, chèk yo ap soti. E sa ministè a pral fè ak kòb sa a kounye a? Non monchè, gen lòt travay ki pral fèt monchè. Bon, gon bann pwofesè ki nòmal k ap travay. M p ap pale w de pwofesè tèt chat non, paske anndan dosye sa a tou. Men menm, ou pa kab di pwofesè yo tèt chat. Ret tann non, anndan dosye sa a tou, m wè se bagay plante pyebwa n t ap di timoun yo. Wi, fò timoun yo plante pyebwa, men anndan dosye sa a, gon lòt koze ankò, frè m, se afè yon ekip nèg ki pa kalifye, wa imajine w nèg la te fè filo, l ap anseye nan klas filo, oubyen l te fè reto, l ap anseye nan klas filo. Ou konn sa sa rele? Si se te òdinatè ki te devan m lan, ki jan n t ap rele l? Òdinatè? Non. Ou shut down, lè kòm lè w fèmen òdinatè, ou shut down li. Men m pa ka konprann. Chak kou yo fin travay avèk li, l al travay avèk elèv yo? Se yo di k tèt chat la? Pou w konprann sa m sot di w la. Ou di m pwofesè. Pwofesè k pa kalifye, k ap fè kou nan lise yo, nan lekòl nasyonal. Men kòman w fè kanpe pou w di m yo pa kalifye, y ap fè kou nan lise? Kote yo pase? Ou konn sa, ou konn sa. Èske s on mirak ki fè ki pran yo mete yo nan lise a? Ou ta renmen konn sa k pase? Mè wi. Bon, ou konn sa k pase? Dosye sa se yon dosye delika. Lè m tounen, m pral ba w dosye. Men w ap konprann si w te depite, se senatè, gen de nèg ki nan politik. Pou l kapab rekonpanse moun nan, li mete l nan lise a, li ba l yon chè nan lise a. Men se pa paske nèg la kalifye. E lè w te bezwen mennen m, mennen w. M konnen w ka pyeje m, men m pa site non moun. M di depite ak senatè. Li ka minis tou. Li ka minis edikasyon nasyonal ki pase tou k ap fè politik, ki mete moun ki pa kalifye nan sistèm nan. Men men tou, si moun sa yo te ka fè travay sa, omwen fò w ta met pitit yo E nan men pwofe, lekòl nan men pwofesè sa wi. E ki moun? Moun sa yo k ap mete pwofesè sa yo, koulè pwofesè sa yo. Fò yo mete pitit yo aprann nan men yo tou wi. Bon, ou menm ou ta mete l, ou konnen moun nan pa kalifye, ou vin mete l nan sistèm nan. Bon, yon lòt pawòl ankò, yon lòt pawòl. Sa tann tann detay. M pa pral ba w okenn pawòl la pou vin di m konsa se mwen ki t ap pale pawòl mwen. Talè w tande, m pa gen soulye m al pote pou m al devan jij. Men antouka, e nouvèl m ap ba ou, men gen ti zen ladan l tou. Bon, lòt dosye ankò. Bon, lòt dosye ankò. E m ba w ti pati politik ou, m ba w ti edikasyon, m ba w lòt dosye ankò. Meri yo gen pwoblèm. Meri yo gen pwoblèm. Bon, e zanmi w lan. Zanmi w lan. Ki zanmi sa? Zanmi w lan, monchè. Mwen nan kesyon enfòmasyon, mwen m pa gen zanmi. Kiyès minis ki zanmi w? Ou pa gen? M pa gen kenn minis ki zanmi m. Mesye Bellevoi. Mesye Bellevoi k pale fò a. M ap wè, m ap wè si w la. Mesye Bellevoi k pale fò? On avoka. M wè ki moun. Moun. Aviol Fleurant? Pa pale fò, pa dosite. Kòman m fè pa pale fò? M pral di w yon bagay, m pral di w yon lòt bagay, fè ou al di non moun nan. Fò m di l, paske li menm. Pa pale fò non. Pa tande sa m ap di a tou non. Pouki? depite ak senatè ki te mete l, e moun palmantè. Non, e li k redouble a. Epi, wi, e li k redouble. Pa t la sou Ronco? Non, sou prezidan Privè. E li menm ankò, e li fè de kabès. Men antouka. E sa l fè la kounye a? Pa pale fò. Wi, fò m pale paske misye. Manche slim, non. Mesye sa pa janm pale piti. Manche slim, se gen bagay yo nan men l. Nenpòt sa l ap fè, sa k awogans li fè l. Bon, m pa konn si nèg la, li gen dwa e stil nèg la. M pa vin antre nan bagay sa mwen menm. E fik k ap kontwole bagay sa yo, sa pa enterese m. Ban m ba w nouvèl, ban m ba w nouvèl, en. Ou byen mete m kote k pa bon mwen. Di m nan kisa minis lan pran. E pa minis lan k pran non. Minis lan k ap bay. Se pa minis lan k pran non. Sa k genyen. Ou konn kiyès ki pran nan men a nan bagay sa? Non. Majistra yo. Oh oh. Bon, majistra yo t ap mande. Yo jwenn. Pou afè fon kolektivite tèritoryal yo travèse sou kont yo. Paske pou yo se meri yo ki jere fon an. Bon, mesye a menm di, li menm se yon jiris li ye. N ap pale de mèt Aviol Fleurant ki minis planifikasyon, li pa janm nan detouneman de fon. Kòb sa a, e li menm di kalifye de si l t ap voye kòb sa a sou fon meri pou al fè pwojè, se kòmsi m ta pran w kòm jij e pati alafwa. Oke? Donk, li fè kontra avèk ministè travo piblik, eksetera, pou yo kapab fè pwojè. Ou konprann? Ou pa ka mèt douvraj epi se ou k ap egzekite, eksetera. Bon, sa se gwo tole. Pase nèg yo te fè manifestasyon deja, mesye dam yo pa nèg yo, alò majistra yo gen fi ladan yo. Mesye dam yo fè manifestasyon deja yon lè. E yo te fè yon 6 rezolisyon konsa. Non, yon bagay ki te fèt nan palè. Wi, 6 rezolisyon ki te soti, don yo te reklame fon sa. Mis nan frè m nan, li frape pye l. Mezanmi, ou konn sa k pase? Kòman? Sa se yon lòt pwoblèm. Bon, majistra yo gen ti pwoblèm la, pati politik yo jwenn ti kòb la, minis edikasyon nasyonal la ka rekipere ti kòb pa l, kounye a majistra yo t ap bay tou, minis lan genlè bloke ba yo, li ba yo, e pa konsa yo fèt, selon lwa. Kòman sa? Bon, ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase, dosye sa, se yon lòt dosye. Nou pa ka kouri kite dosye sa konsa, men kisa lalwa di? Ou konn sa k pase? Ou konn sa k pase? Mwen menm, m pa avoka, m pa jiris, m pa menm fonde pouvwa. Menm lè jijman yo fè, m pa konn la, m pral pito. Fason w ap ban m nouvèl sa, mwen m pa. Non, non, gade. Ou wè mesye sa, li ka pale pou tèt li, m pa ka fè avoka l. Ou wè mesye sa m sot ba ou la, dayè l di se jiris li ye, se avoka li ka pale pou tèt li. Lò misye, m antre nan detay avè w kounye a la pou konprann dosye sa, m pral kite mesye a pale. Epi kounye a menm m pral rantre nan koze avè w pou konprann. Paske gen yon nèg m ap veye. Nèg FENAP nan, m pa vle al di w bagay la, paske mesye yo, machwè yo gonfle la, yo kòmanse fristre. Ou wè kiyès m ap pale w, nèg Kafou a. Epi ak lòt nèg yo, o, nèg yo tout ap mande kòb la wi, majistra yo. Men e si yo bezwen kòb la? Non, non, mesye a, ou konn sa k rele detouneman de fon, se yon kòb ki te la pou fè yon bagay, pou w deplase l, w al fè yon lòt bagay. E bagay sa yo pini depi w ap fè detouneman de fon. Alò, e sa minis lan di wi, paske rale atik li, mwen menm, m pa gen atik sa a nan men mwen, m pral kite mesye a pale lè m retounen. Bon, kisa k gen ankò la kòm bagay ankò la? A, bon. Pran poz. A, m ap pran poz lè m tounen. Gen lòt ti bagay toujou wi, men pèp la dwe konnen. Men, a, lè m retounen, w ap konn kòman bagay yo pase. Bon, mwen m pral ba w plis detay, m ap ba w plis nouvèl. Èske omwen w gen yon ide de sa m pral pale? M gen yon ide, men m poko klè. Nan kisa w gen ide a? M tande kòb pati politik, men mwen m gen anpil kesyon pou m poze w. Ok. M tande kesyon chèk zonbi, mwen m ta renmen konnen de ki prevyen. Non, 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 ou konn sa k pase, sèl sa m p ap dakò avè w nan bagay zonbi a, pa vin poze m kesyon, èske gen moun ki mouri k leve k ap travay ministè edikasyon nasyonal, e pa sa bagay la ye. Ou konprann? Yo, gade, ban m di w yon bagay. Nan sistèm, gade nan peyi byen òganize, kote moun ap panse, otomatikman moun nan mouri, yo sòti l nan tout sistèm nan. Non moun sa yo fè kwa sou li, li pa egziste ankò. Ok? Kòm an Ayiti nou ye, ak Bon, moun mouri vote. Kèk li pa konprann sa m ap pale, yon peyi byen òganize. Ou fò. Men nou menm nou nan peyi mal òganize. Ou konn sa k pase, retire koton k nan zòrèy ou. Retire yo. Li konprann, m pa konprann. Madam, mesye, nou pral fè bèl konprann, nou pral fè manche si konpe, e ou pral konprann tou nouvèl la tou, n ap tounen. N ap pran yon poz. Chak dimanch, 2 zè nan aprèmidi, Gam. Ginen Aktyalite Magazine. Gam, yon eksplikasyon nouvèl semèn nan a 3 dimansyon. Ginen Aktyalite Magazine, Gam, tout nouvèl tout peyi a klè sou Radyo Ginen, radyo manman Penmba. Yon eksperyans natif natal. Nou retounen nan Gam Ginen Aktyalite Magazine, kounye a nou pati pou devlopman nouvèl la. Bon, ou pran ti chèz la? Ki moun ou mande sa? Ou menm. A konbyen moun w ap tande gam nan la a? Nou pa ka kontwole non. Nou pa ka kontwole. Anpil pèp ap tande gam nan la. Siman, y ap tann pou wè kouman bagay pati politik la pral woule. Kòman sa kòb la, Robert? Kòb la. Wi. M pral ba w kòb la. Bon, Bèl, anvan m antre nan detay yo, avèk kòb la avè w. M konn ki moun ou ye, m pare pou ou tou, pou m eksplike w bagay la jan l ye. Bèl, e kòb ki alwe a pati politik yo, ki yon total 57 pati politik sou yon plis pase yon santèn, se nan kad yon konpwomi politik. Mesye ansyen Gama, ansyen Gama, kòman mesye sa rele ankò, li te nan plizyè pati politik, li te nan Konsyans Patriyotik, li te kandida, li vin al sipòte Pitit Desalin, epi nan yon twazyèm lye. An Pitit Desalin nan? Non! M poko nan kòb, m ap pale yon mesye, m ap chache non l la, m poko ka jwenn li. Enben, m ap ede w chache tou, wi. Epi l kite Pitit Desalin l al nan lapè. Fè m wè kiyès. Depi w di m Pita Desalin, m deja wè ki moun. Kiyès? Li pa lòt ke mesye Mathias. A wi, li menm, ou konnen l byen. Mathias Pierre. Ou konnen l byen. E zanmi w. Li kite Desalin. Donk, mesye sa, li abandone. Mesye sa te fin pèdi orijin li, li genlè ap chache l nan amonize pati politik yo, l fè yon bon kou la paske kòb la tonbe. Men, m poko rive la. Ann ale. Bèl, m konn ki moun ou ye, m pral pale w de kòb ki alwe a pati politik yo. Pase, talè w pral mande m kòman fè prezidan bay kòb, kòman fè gouvènman bay kòb, la nan afè Leta, ann ale. E, m ale nan Moniteur, kòm se jounal ofisyèl gouvènman, Moniteur a. E tout lwa ki pran depi l pa pibliye nan jounal Moniteur, li poko ka aplike. Oke? Li poko efektif. Tout desizyon k ap pran, ou tande? Fò l pibliye nan jounal sa, ki se jounal ofisyèl. Jedi 16 janvye 2014, sa di se, nou an 2014, sa fè 4 lane. Se sa? An 2018? Nou an 2018. Oke, sa fè 4 lane. Depi lwa sou fonksyonman ak fòmasyon epi finansman pati politik yo pibliye nan jounal sa, ki se jounal Le Moniteur, le jounal ofisyèl. Sa fè 4 an. 4 an. Bon. E m ap li tout bagay yo ba ou, se Moniteur nimewo 10, 10, jedi 16 janvye 2014. Libète, egalite, fratènite, Repiblik Dayiti. E pa Repiblik Piba, e pa piyay non. Repiblik Dayiti. Au nom de la République. M pa pale fransè non, eskize m wi, madam yo, m di sa sèlman. E kès ki te an 2014? Se te prezidan Michel Joseph Martelly. La nou nan piblikasyon lwa sa a. Ann gade ki sa k te fèt nan lwa sa a. Se yon fason pou Manchesti pa vin poze m yon seri de kesyon devan dèyè. M ap eksplike l sa e ou menm tou tande l. M ap tande w tou. W ap tande l. E lwa sou fòmasyon, fonksyonman ak finansman pati politik yo te vote nan Sena Repiblik la 12 avril 2012. Tande byen. Lwa sa a, li vote nan Sena Repiblik la 12 avril 2012. Li vote nan Chanm Depite a jedi 23 avril 2013. Sa vle di nan espas on mwa. On lane. Jiska prezan m bon. On lane. Ye, an 2012 Sena vote, an 2013 Chanm Depite, e sa k fè l vin lwa. Paske pou l vin lwa, fò l vote nan tou lè de chanm yo. Oke? Si on chanm vote, lòt la vote, l pa, li tonbe. W avè m? Ebyen, Moun ki siyen, sa di sa m sot li ba ou a la a, sa se jounal Moniteur a, se Michel Joseph Martelly, prezidan de la Repiblik. Oke? Sa e 16 janvye 2014. Kounye a, m sot nan palè avè w, m ap vin la avè w kounye a la. Ban m gade. Ki kote? Tande non. Fò m wè siyati yo, m ap chache siyati yo pou ou. Pase gen moun k ap moute o kreno, move lwa, bon lwa. Konprann sa lwa ye, m ap fè yon istorik bagay m pa ta dwe fè pou m fè rapèl non, men pou m eksplike w bagay yo pou w ka konprann li. Ann gade, pou Sena Repiblik la, nou di yo vote jedi 12 avril 2012. Ann gade kiyès ki te la kòm prezidan. O! O! Rete! Ki E pa eli. Ki moun li ye? Woy! Woy! Mesye kèk tan m pa pale de mesye sa. Ron Kou? Non monchè. Ki moun? M di w avril 2012 Ron Kou non. Avril 2012? Enben moun sa mouri wi. Non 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 non. Mouri politikman oubyen mouri kòman w ap pale a? Enben raple m non ki moun sa? Li te minis sou gouvènman Privè a. Bon, bon, m kanalize w, mwen ou si moun. M lwen la. Anviwònman. Li pa plante yon pye bwa. Ah, Dera? Wi! Simon Dieuseul Dera, prezidan, li siyen ladan l. Ann gade, oh! Mesye salè minimòm lan te la, sekretè, premye sekretè, ou wè kiyès? Salè minimòm. Non. Steven Irvenson Benoît. Ah wi. Ann gade, e kiyès ki te dezyèm sekretè? Jikib. Jikib. Angecube, John. Joël, Joseph, dezyèm sekretè. Bon, twa moun, ok? Twa moun ki siyen pou Sena. Ann desann pi ba. Nou pral nan chanm depite a. Ki lè m te di w se te madi 23 avril 2013. Ann gade. Oh. Oh. E pa la tou? Ban m enfòmasyon. Men la tou wi. Kiyès, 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 kiyès? M pa konnen ki moun. Kiyès? Se ou k ap ban m. M ap tann. Li te kandida, li te depite Kwadèboukè, li te vin kandida pou pòs senatè, li pa bon. Li te jwenn yon pòs konsil pou Repiblik Dominikèn. Ban m wè si w wè. Li chèlbè anpil. Lè sa a, e se sou li koupon an te fèt la. Bay bòks la, match bòks la, e sou li, lanse. Lè w sonje depite Locha te pouse depite Boujoli kout pwen an, e sou li. Alexis? Wi, Jean Tolbert Alexis, prezidan chanm depite an nan epòk la. Gon mesye Okap ki rele Guy Théophile, li te premye sekretè, li siyen, epi e fanm Kanperen an. Li fè yon ti abi wi, li pa pase, yo voye 2 lòt moun ale, yo retire l nan kous la. Kanperen. Tout moun sa yo Robert, ki moun li ye? Ogline, Ogline Pierre. Yo youn menm pa nan palman kounye a non. Non yo pa la non, yo pa la non, yo pa la non, non ou wè m tou e 2013 bagay. Non mwen m fè w rapèl. Ok, 2013. Kounye a w klè. Ou wè kòman bagay la te pase. Sa vle di pa vin di m konsa kot lwa a soti ak kote l pa soti, ou klè. Prezidan Martelly pibliye an 2014, lwa a vote an 2013. Sètadi lè, lè sa k fè n di an 2013 la se lè sa chanm depite a vin vote par la suite. M pa gen pwoblèm. Ok. Pa gen pwoblèm. Ok, ret tann mwen, ret tann mwen, ret tann ou. Ret tann mwen, ret tann mwen. Sa m di w te, lwa a ye se lwa sou fòmasyon, fonksyonman ak finansman pati politik. Pati politik yo. Ok? Kounye a nan twazyèm pati a ki se finansman pati politik la, èdi yo sote fòmasyon politik, yo sote fonksyonman pati politik, kounye a nan finansman pati politik, kòm m konnen se fi w yo renmen lajan, m pral ba w lajan. Bon! M gon gwo liv devan m la a bèl, ou wè li manches li. Selon linèt wi k manke w la. M wè yo, ti lèt, ti lèt yo fen. Bon! E lan liv sa a, m ap antre. Bat pou pa kenbe l tèt anba. E se komite swivi pou finansman enstitisyonalizasyon pati politik yo. Ok? E m sot pale mesye a, ou te di k te nan Pita Desalin, lapè. Men mwen m gon kesyon wi. Wi, kisa l ye la? Bon, ou di m lwa sa li pwomilge an 2014. E poukisa se an 2018 lan yo ap mete l an aplikasyon? Monchè, ou konn sa k pase, yon bèl kesyon w poze a, men ou konn sa k pase, e ta bon pou se moun ki nan gouvènman, egzekitif pou ta reponn kesyon sa, m pa pòt pawòl yo. Ay sa w ap vin fè m lan la, w ap vin twouble atansyon m la, kou wè m rale gwo liv la, w wè lajan an, w ap vin pale m sa k fè se an e la l fin pibliye. Donk, fòk te gen yon egzekitif kanmenm. Donk, se moun ki te gen chans pou te pibliye l la aprè prezidan Martelly a, se prezidan Privè. Bon, e te bay defakto. Mò pèdi li defakto l te ye. E eleksyon l te vin regle. Pa sa zanmi m, en? Prezidan Privè fè yon lòt bann lòt bagay, men eleksyon l te vin fè. Fò w dakò l fè eleksyon an, tout sa l te fè k te pa bon, byen bon, nou pase yo, se ke l fè eleksyon an, e li bay rezilta. Ok. Bon, ou konn sa k pase? Sa m ba ou anvan la, ba w lajan oubyen ba w. Lajan, lajan. Non, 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 non. Gen de lajan la. Ba w e seremoni ofisyèl la oubyen al nan gwo liv la? W ap ban m seremoni ofisyèl la. Ok. Answit pou w ban m lajan. Vwala ma glwa ki nè pa pò lejèn. Ann gade. Fò m demache ak yon valiz ki pi gwo. Ann gade, ann gade. Gen lajan wi pitit. Gen lajan, anpil lyon. E fò m di w, Manchesly, gen gouvènman ayisyen an, pa le byè de minis ekonomi ak finans lan, kòman mesye sa rele, Jude Alix Patrick Salomon, e li k te la, lè m lage gouvènman l twò laj, fò m di kiyès ki te la, e li te gen avèk li reprezantan, ba m te di w komite swivi pou enstitisyonalizasyon pati politik yo, mesye Mathias Pierre, epi te gen lòt reprezantan 4 pati politik ki te la. Kilè, kilè yo te la? Ou pa menm mande m. Lendi 22 janvye 2018 nan primati a. Ann gade ki sa k tonbe. Ebyen, gen yon remiz senbolik ki fèt, kote 4 pati politik sou 57 prezante nan primati an. Ban m al chache kiyès yo ye pou ou. Ban m wè, ban m wè, ban m wè. Gen, oh. Oh, oh. Ki pati? Te gen lòt moun ki te la ankò, wi, kòm temwen. Ban m pati yo anvan temwen yo. Non, non, m fin di w 2 moun ki te la, m pa ka fè l konsa. Bèl, w ap fè m. Enben, pale m de temwen yo. W ap fè m sote mach. Gen minis enteryè a, Max Rudolph Saint Albin ki te la. Gen minis planifikasyon an, zanmi w lan, Aviol Fleurant ki te la. Te gen lòt moun ankò, bon, sa yo nou note yo. E 4 pati politik yo ki resevwa chèk yo, ban m wè kiyès yo ye. Enhen. Gen Renmen Ayiti. Ou wè kiyès? Èske w wè, depi m di Renmen Ayiti, èske w wè kiyès? E pa pati sa ki gen Henry Céant ladan? Wi, e li menm, e li menm, e li menm. Ok. Gen Mosano, sa yon pati rejyonal ki sot nan Nòdwès, ou ka pa fin twò konnen l, men li bay kèk eli. Se li, gade non, lè yo t ap pral enskri, ou tande kandida k ap pral enskri pou te ka vin prezidan pwovizwa yo, fò te gen pati politik, ebyen se pati politik sa ki te andose kandidati prezidan Joslèm Privè. Mosano, ki se pati Lucas Sainvil, se yon ansyen senatè. Fò m ba w tout nouvèl pou w konprann yo. N ap kontinye. Ok. Ki kote m di w pati sa ye? Nòdwès. Sa di se yon pati rejyonal. Boukliye. M pa konn kiyès ki mèt li. M pa konn ki. Li te gen yon kandida a la prezidans, yon mesye Jacques Mel, yon antreprenè, Steve Karoly, ki te kandida sou li, apre sa, li te vin retire kò li. Men li gen anpil eli tou, li gen, li gen nèg, nèg, Nawoun. Li gen Nawoun Marcellus ki se senatè depatman Nò, li gen mesye Delma ki vin prezidan, kòman se sa rele ankò, prezidan chanm depite a? Gary. Gary Bodeau. E sa? M byen pale? Epi, epi gen konsyans patriyotik, konsyans patriyotik. Ok? Bon, ou konn sa k pase? Pakèt fransè m wè yo la, m pa pral li yo pou ou. M pral lage mesye Mathias Pierre, ki se reprezantan komite swivi pou finansman ak enstitisyonalizasyon pati politik yo, pale. Men m pa wè Pita Desalin, non. Wè, e sa m pa renmen avè w la wi. M di w 4 pati politik ki te la, m site yo ba w, kounye a w di w pa wè pati Pitit Desalin. Sa w fè m la a? Ou ta tann mwen! Hey! Hum! Ann ale non, bon m tande. Paske a chak fwa w di Matyas, mwen se Pita Desalin mwen wè. Non, e pa li te kite li lan lapè. Ou bliye bagay yo, men ou bliye vit. M pa bliye, men kanmenm. Men, ban m di w, men fò w pa fè sa non. Ou bliye nan dènye eleksyon fas a bagay dezyèm round nan, ou pa wè lapè Jude Celestin t al sipòte. Ou pa gen memwa fidèl. Ban m tande Mathias Pierre. Ann tande Mathias Pierre nan kad seremoni ofisyèl sa kote 4 pati politik t ap resevwa chèk pou finansman pati politik yo. Nous, les membres du comité de suivi pour le financement et l'institutionnalisation des partis politiques, remercions le président de la République qui a pris l'initiative d'inviter les partis politiques à s'entendre sur les critères et les modalités de financement public stipulés dans la loi de janvier 2014. Nous profitons pour féliciter le directeur du cabinet du président, le ministre Wilson Laleau, pour son intérêt manifesté à cette initiative. Nos remerciements vont aussi aux responsables des partis politiques pour leur collaboration et participation aux trois journées de travaux en atelier et leurs conseils tant bien précieux qui ont contribué au succès de la démarche. Monsieur le ministre, aujourd'hui, certainement vous représentez le Premier ministre, c'est le moment de vous remercier et le gouvernement dont vous représentez pour les dispositions prises afin de mettre en application les recommandations du rapport. Par ce premier acte significatif qui est l'émission du premier lot de chèques en faveur des partis politiques, suivant les premières recommandations du rapport, l'institutionnalisation des partis politiques démarre aujourd'hui. Et je veux en particulier remercier le ministre de l'Intérieur qui a toujours participé dans les différentes rencontres et certainement le ministre de la Planification pour les dispositions prises afin de désaffecter les fonds votés au Parlement pour les affecter et dans le cadre de cette démarche. Certains acteurs vont jusqu'à émettre des conclusions qui peuvent être jugées simplistes, comme par exemple, on n'a plus besoin de partis politiques en Haïti. Les politiciens ont échoué. Pas d'idéologie, pas de programme, etc. Comment construire une société haïtienne moderne sans les partis politiques? Pour ce chercheur, Géraldo Saint-Armand, dans un texte publié, ne s'élevant pas au-dessus de cet ordre social, en être de véritables vecteurs de participation, les partis politiques haïtiens sont identifiés comme une parmi les pièces nécessaires à faire tourner le moteur de cet apartheid social établi entre les élites et les masses. C'est un peu dur de parler de cette façon des partis politiques. Cependant, partant de toutes ces considérations, la pérennité de la démocratie haïtienne passe par les partis politiques, structurés, institutionnalisés, financés par l'État, entre autres. Donc, des institutions politiques fortes. Avec un financement de l'État, on peut s'attendre à deux résultats concrets. Un, la démocratie commencerait à l'intérieur même des partis politiques, car les membres réclameraient régulièrement des congrès statutaires, la formation, la présence du parti dans les différentes zones du pays et l'expérimentation politique pour accéder à la direction du parti. Donc la démocratie à l'intérieur des partis politiques. Deux, les partis se retrouvant dans l'obligation de se structurer à travers le pays et recruter un grand nombre de membres. Pour conclure, Daniel Zovatto écrit dans l'introduction du livre Les partis politiques dans la construction de la démocratie en Haïti, il dit, pilier de toute démocratie, les partis politiques sont l'expression de la diversité des idées qui traversent et construisent la société. Ils se situent à l'interface entre les citoyens, citoyennes et l'État, articulant les demandes des différents secteurs sociaux afin de les inscrire au cœur des programmes et politiques publiques qui sont véhiculés à travers leurs élus. Aujourd'hui, nous sommes en mesure d'affirmer que nos partis politiques peuvent jouer pleinement ce rôle. Tout le monde dirait non, mais avec la mise en application de la loi de janvier 2014 et l'application des recommandations du rapport du COSFIP, je suis convaincu que Haïti fera ce premier pas important dans le renforcement de la démocratie. Monsieur le ministre, Mesdames, Messieurs, c'est pour moi la portée historique de la cérémonie du jour. Madam, mesye, ou t ap koute mesye Mathias Pierre. Bon, bèl, mwen sa m sispèk nan ou la. Ou p ap tande pou poze kesyon nan afè kòb la ki enterese w sèlman. Mwen wè tout sa w ap veye la, mwen w ap souri afè kòb la. Ban m di w yon bagay. E mesye a e fransè l t ap pale, ban m eseye tradui pou ou avèk pèp la. Ou dakò? Lè m pa t wè w la, se entèprèt ou t ap. Ba, jan w vle l, jan w vle l, pa gen pwoblèm. M konn ke afè kòb la, w ap lage kòb la lanmò. E mesye Mathias Pierre di konsta yo revele, di konsta yo revele ke pati politik yo ann Ayiti echwe. Yo pa gen pwogram. Men kite m pale non mezanmi. E bagay demokrasi sa k pa bon, ou panse lisans pou fè dezòd. De moun ap pale an menm tan, gen youn ki maledve, kiyès? Manchesi kiyès? On kesyon m poze wi. Mwen m pa fin pale ou koupe m poko menm di. Pati politik yo echwe. Pa gen pwogram, pa gen ideyoloji. Ou wè sa k pase? Bèl, bèl. Ou wè mesye sa? Bon, pèp la e fransè a mesye t ap pale, men m pa vle, m pa vle retounen ak bagay la, mesye ap fòse m retounen ladan. Nan premye rawonn nan, li premye manch lan, mesye a orijin li trayi l. Men, m ap di w, lè pati politik yo pa gen pwogram, pa gen ideyoloji. Ann gade pou n wè lè n ap di ideyoloji, se yon gwoup moun ki gen menm vizyon, menm ideyoloji, yo mete tèt yo ansanm nan yon pati politik pou yo vanse. Bon, mesye sa a, mesye sa a, zanmi w lan, li pase nan konsyans patriyotik, li tonbe nan pita Desalin, jodi a men l nan lapè. La pa gen kesyon de ideyoloji politik tou, sa w wè zanmi. Bon, kòm etan de premye rawonn nan, orijin nan deja trayi l nan premye rawonn nan, ann gade dezyèm rawonn nan. M fini ak sa a wi, ou tande? Èske se yon konsta k montre ke yon pakèt pati pòv, gade non, pakèt ti pati, jan w te di a, yo pa gen pwogram, pa gen ideyoloji, se yon gwoup moun ki vin la pou yo pran pouvwa, men pou pran pouvwa pou fè kisa? M a vin, m a tounen sou ou toutalè. La, orijin nan deja trayi l paske li pase 3 pati politik, konsta a revele, pa gen pwogram, pa gen ideyoloji, e l fè prèv ke pa gen ideyoloji paske w pa ka pase nan menm, nan yon sèl, nan yon sèl mwa wi, gade non, yon sèl eleksyon wi, mesye a pase, pase nan 3 pati politik, sa se pou Mathias Pierre, m te kenbe l pou ou, m pa sere sa, men kounye a n pral frape la kounye a la. E nan afè kòb y ap bay pati politik yo, m pral, m pa bliye w non, m sot site 4 pati politik, m pral di w konbe kòb ki nan men yo, paske m wè w sispèk. M gon kesyon. M wè w sispèk. Oh, ann al non. Kisa pati politik yo pral fè avèk kòb sa? M poko rive la, m poko rive la, paske m poko ba w kòb la. Fò w tann kòb la anvan. Tande! E pa malonèt m fè w bèl, ou konprann? Fò w tann, ou twò prese. Hum. Kòb sa, pati politik yo resevwa, 4 pati politik sa yo, m pral ba w chif la talè la. M wè w ap kamoufle m, ou genlè gen youn nan 4 pati politik sa yo, m wè w ap fè m siy pa di. Di lòt yo pa di sa, m ap di tout. E l ap pèmèt pati politik yo demokratize tèt yo. Sa rele demokratize lavi politik anndan pati a menm nan. Gon bann pati, e pati pri yo ye, mèt yo la vitam aeternam, se pou manman yo, papa yo, frè yo, mari yo, ebyen fòk gen kongrè k fèt pou yo kapab chanje direksyon. Ou tande? E tout tan pa yon sèl moun. Bon, si se vote yo vote w nan kongrè a, pa gen pwoblèm, men ou pa ka deklare tèt ou avi, vitam aeternam anndan yon pati politik. 2, sa se 1. Demokratize lavi politik anndan pati a. Fè kongrè, ou konn ou tande bay kongrè pou eli direktwa pati a, ou konn sa. Gen kèk bagay ou konnen. E bon, w pa reponn bèl. Wi. Ok. M pa vle monte sou ou. Non, non, e pa konsa, e mwen k mande w pale, ou mèt pale. Ok. Epi, 2, se sa mesye Mathias fè wi, di gen 2 eleman esansyèl nan kòb sa y ap bay pati politik la. Demokratize lavi politik yo, fè kongrè, striktire pati politik la, e bon pati politik ki nan valiz mèt li. Ou konn, ou menm ankò k t ap kritike bagay la, e nou mande nèg la kot pati politik, lokal pati politik la, nan valiz mwen wi. Men wi, teknoloji ap avanse. Oh, e pa teknoloji sa rele. Yo bay pou, yo ba w pou peye lwaye kay, pou peye kay, pou rekrite manm, gen moun pou peye pèsonèl, fè fòmasyon pou manm ou. Gen ladan yo pa menm gen 10 moun. Bon, m pase, m pase sa. Ou gon ti kesyon? M ap tann ou. Ou gon ti kesyon? Anvan m pran. Bon, m poko menm reponn lòt kesyon w ap mande m. Sa ou pral fè? M poko ap di, m poko ap di. M poko ap di. Ban m bay minis lan, ou te fin mande m seremoni ofisyèl epi w ap poze m kesyon ankò. M sot dekri, m tradui an kreyòl sa mesye Mathias fè di pou, di pou ou. Reprann pou ou? Non, oh. Ou konprann? M konprann. Ok, ou konprann. Mwen, e fransè k ap pale lan ba yo, bay kòb la pa gen fransè ladan l, bay fò pèp la konprann sa kòb la pral fè a. E bèlmè m ap defann ou kòm avoka. Gen minis ekonomi ak finans lan. Kòman mesye sa rele ankò? Jude Alix Patrick Salomon. E li te reprezante premye minis lan, paske premye minis lan te dwe la, men li te anpeche, li pa t ka patisipe nan seremoni an. Se minis ekonomi an ki te fè bay chèk yo. E li fè konnen gouvènman an remèt premye lo chèk yo bay pati politik yo. Bon, e pa p li, m pa p li nan, pa p li fransè. M pa p li fransè, twòp pawòl. E kòb sa k bay la, sa w byen konnen pou 3 mwa li ye. Oktòb, novanm, desanm. 3 mwa. Kòman sa ye 3 mwa? 3 mwa. Ok? Non, e non, gade non. Egzèsis la, non, egzèsis la te kòmanse. M gon kesyon ankò. Etan done ke lwa a te pwomilge depi 2014, nou an 2018. Rès ane yo, yo pa dwe? M poko la ditou avè w atis la. Bon moun yo, bon m poko menm ba w chif w ap bay, w ap bay men. Kounye a e mesye a ki nan. Finalman m pa gen lavwa o chapit. Non, non, e mesye a k jwe nan tèt ou la, e kòman mesye Fusion an ki fin di fò yo ta peye l tout lòt ane yo bay. Ann ale. Ou konn sa k bèl la? Nou pa t vote bidjè, nou pa t vle bidjè, kounye a nou vle mande lajan. Ki kote kòb sa a sòti? Bèl. Men, nou demagòg! Ou menm, gwo demagòg ou ye. Kounye a, tout moun ap reklame 2000. Robert. Oh! 2014. Ou ka fè m tande minis ekonomi ak finans lan? Ki kote y ap jwenn kòb sa a pou yo ba yo? Lè bidjè. Non, mwen pa konnen, m mande w. Gade yon bann aloufa! M pral, m ap vin sou ou talè. M ap vin sou ou talè. M di w se 3 mwa. Wi, 3 mwa. Ok. E chak kilè pati yo ap jwenn ti kòb sa? Non, men chak mwa, men kòm egzèsis la te kòmanse, te fini an septanm, kòmanse an septanm ki sot pase a la, yo kòmanse apati de oktòb, novanm, desanm. Kounye a la, aprè sa, janvye ap gon ti bagay nan men yo, fevriye, ou konprann? Sa pi bon pase yon men sòl wi. Non, non, oh, non, men sòl sèlman, dirijan, men gen ti sòl. Ah, ou pa menm di sòl, mwen. Ah, yon gwo lo bòlèt. Ann ale! Kiyès m di w m pral fè w tande la a? Minis. Jude Alix Patrick Salomon. Sa l ye? Minis ekonomi ak finans. E fransè k pral pale, aprè sa m a tradui pou nou pèp la. Ann tande l. À l'initiative du président de la République, son Excellence Monsieur Jovenel Moïse, au mois de septembre dernier, des partis politiques ont été invités à réfléchir avec le pouvoir central sur les mécanismes de financement et d'institutionnalisation des partis politiques. À cet effet, il a été mis en place un comité exclusivement formé de partis ayant participé aux dernières élections. Après 2 mois de travail et de réflexion, le dit comité a proposé à l'exécutif un document prenant en compte les diverses facettes de la question, conformément à la loi du 16 janvier 2014 sur le financement public des partis politiques, disposant d'au moins d'un élu sur une structure devant plancher sur le suivi de leur institutionnalisation. L'administration Moïse Lafontant, se voulant respectueuse de la Constitution, a prévu dans la loi de finances 2017-2018 les fonds nécessaires pour l'application de la dite loi. En ce sens, elle vient procéder aujourd'hui symboliquement à la remise des chèques du Trésor public aux représentants des partis politiques présents. Dorénavant et sur une base mensuelle, l'État haïtien interviendra pour contribuer au fonctionnement de tous les partis politiques répondant aux exigences de la loi. Par ailleurs, il sera créé sous peu au ministère de la Justice et de la Sécurité publique l'entité prévue dénommée Centre pour le renforcement et l'institutionnalisation des partis politiques, dont le sigle sera CRIP, CRIP. Cette structure aura pour mission de promouvoir et de faciliter l'institutionnalisation de la vie politique. Cette décision de l'exécutif haïtien vise à renforcer les partis politiques qui constituent l'épine dorsale de notre jeune démocratie. Ainsi sera aussi renforcé l'état de droit, car l'état de droit ne peut provenir que d'une vie politique assainie, renforcée et répondant aux normes et critères de fonctionnement d'une nation euh, démocratique. Aujourd'hui est un jour historique pour notre système démocratique. Désormais, grâce à ce financement public, les partis politiques qui sont les principaux animateurs de la vie politique en Haïti pourront mieux jouer leur rôle de relais institutionnel entre la société civile et les instances qui prennent et appliquent les décisions. Qu'il me soit permis de souligner au nom du Premier ministre et à l'attention de chaque citoyen et de chaque citoyenne que l'implémentation de la loi du 16 janvier 2014 n'implique nullement une allégeance des partis politiques au gouvernement en place. Elle vise essentiellement le renforcement et la structuration de tous les partis légalement aptes à recevoir ces fonds émanant du Trésor public afin de leur permettre de participer de façon équitable à la vie démocratique de notre pays. Il est opportun de rappeler que la mise à disposition de ces fonds qui proviennent des contribuables haïtiens au service des partis politiques que vous représentez requiert également le sens de responsabilité de toutes les organisations politiques. Car conformément aux prescrits de la loi portant formation, fonctionnement et financement des partis politiques, ces derniers doivent procéder à la fin de chaque exercice budgétaire à une reddition de comptes à la Cour supérieure des comptes et du contentieux administratif pour fin de contrôle. Ces fonds ne peuvent être en aucun cas utilisés à des fins autres que celles prévues par la législation qui, dans son article 49, prévoit des sanctions contre les contrevenants allant de l'avertissement à la suspension provisoire de tout parti politique qui aurait été reconnu coupable d'une violation. Au terme de, au, à terme, l'idéal serait d'arriver à un nombre raisonnable de partis politiques bien structurés pouvant contribuer efficacement à l'institutionnalisation et à la moralisation de la vie politique de notre pays. Et j'ajouterai que les partis politiques soient idéalement implantés sur l'ensemble du territoire pour éviter toute tentation régionale. Je félicite donc le représentant du COSFIP qui se trouve à côté de moi pour le travail accompli à côté de l'ensemble des participants à ce forum. Et j'invite les organisations bénéficiaires de faire un usage responsable de ces subventions qui proviennent des contribuables haïtiens. Le gouvernement Moïse Lafontant réitère, confirme donc ici son engagement de poursuivre dans la voie de l'institutionnalisation de la vie publique et du renforcement du comportement citoyen. Bon, Man Chesly, ou dwe konprann sa mesye ap di la, premye minis lan di a, pou w dwe konprann. Bon, se franse, e franse ki t ap pale, m ap tann ou pou tradui pou mwen. Lè fini yon franse k ap pale, ou menm afè kòb la ki enterese w. Ou konnen m pa pale franse. Ou pa sou sa. Bon, mwen ap pase, m pral tradui pou ou. E, Kòm mwen e kòb la ki enterese w, m pral tradui w, m ap kòmanse nan afè kòb la. Ou konn sa? Yon ti kòb an fransè. E, ou konn sa? E, ou konn sa? Ou konn sa minis lan di? Mwen w ouvè kò w la, w genlè panse se kòb pou al banbile, fè banbòy, bagay sa pou al jere baz. Minis lan di, kòb sa ou gen nan men w lan, chak ane ou gen pou bay rapò e Kou Siperyè dè Kont ap fè odit pou bay detay tout dokiman depans ke w fè yo. Ou konn sa k pral rive w? Paske m konnen yon move jwè w ye, ou pap depanse kòb la a bon esyan. Ou konn sa k ka rive w? Ou ka tonbe nan avètisman, yon katon jòn. Ou ka rive nan sispansyon pwovizwa, yon katon wouj. Sètadi ke yo sispann pati sa pou yon nonm de tan. Sètadi pati ki pa bay rapò detaye sou kòb la. Epi, m ap desann nan kòb la avè w kounye a la. Kòb sa a k ap bay la, e pa pou ti zanmi, ti fanmi, se pou striktire pati politik yo, pou redui nonm pati politik yo pa gen anpil, men aprè sa m konnen ou pral mande m poukisa e 57 li ye, m ap pare tann ou. Epi, de 2, m ban w lòt bagay ankò, e se pou evite tout tantasyon rejyonal. Epi kòb sa yo ba ou a, fò w mete biwo w, fò w reprezante nan tout peyi a. Kounye a, ban m moute pi wo avè w. Ban m moute pi wo avè w. Tann mwen, men ou pale de sispansyon. Pou konbyen tan y ap sispann yo? Si m al nan lwa la, l ka rive jiska 5 an. 5 an. Non, ou pa kwè l ap rive 5 an. E lè pral gen eleksyon? A men ou pa nan eleksyon. Ou panse ou pa. Ou pa nan eleksyon. P ap gen sispansyon pyès. Kòman? Kòman? Bon, e pa pawòl nan tèt ou ap ban bon, Kòman sa? E lalwa. E an Ayiti ou ye wi. Sa vle di la. Sa vle di kisa? Eksplike m non an Ayiti sa k gen. Ah, vyolasyon. Kòmanse pa ou menm. Ann avanse, ban m monte pou ou. N ap veye yo, n ap veye yo. Kon pati k rele veye yo, veye yo. Gon ti mizik medam yo chante nan bagay. Veye yo. Ann ale. E ou sot poze m yon kesyon poukisa lwa vote an 2014, se kounye a Y ap bay kòb la. Ou konn kiyès pou ta mande? Ban m moutre w bagay. Kiyès ou wè k pi byen plase nan moun k ap pale yo pou ta reponn ou kesyon sa a? Nan moun k ap pran kòb yo? Enhen. Matyas. Ok. Byen. Sa vre. Paske li m wè ki nimewo 1 wi. Non. Sa ou wè klè nèt. Gade, sa ou wè klè nèt. Ban m pale w sa bagay la ye. Se yon rankont ki fèt, daprè sa minis Jude Alex Patrick Salomon sot eksplike la a, yon ekip pati politik ki met tèt yo ansanm. Ebyen ki rankontre prezidan an kounye a la, ebyen pati politik sa yo jwenn yon konsansis. Depi w nan konsansis ou pa nan lalwa. Ou la, se yon konsansis ki degaje, ki vin ba n sa n gen la kòm dokiman kote pati politik yo ap resevwa kòb la. Moun ki pou reponn ou kesyon an kounye a kiyès li ye? Robert. Kiyès ki pou reponn kesyon an? M di w se Matyas deja. Ok, ok. Sa w gen avè l? Non, paske mwen e li k ap manniganse, li k ap fè tout bagay yo wi. Matyas Pierre. Ok, ann ale. E li k ap mennen bato a wi. Al fè yon kou. E gid li ye kounye a? Non, al fè yon kou. Bon, mesye a te pèdi, mesye a te pèdi orijin li, men l al retwouve orijin li nan bagay yo. Ak lajan? A men, non, monchè, m ap di w bagay, e pa sèl li k resevwa lajan, non. Li fè anpil moun resevwa lajan la. Talè m pral ba w lis la. Robert, ou poko ban m kòb yo, non? Kantite yo ye. M poko, m poko. Ban m fini, ban m fini nan seremoni ofisyèl la. E gen reprezantan pati Renmen Ayiti a, Josmy Jean Baptiste. Sa w gen la? Di sa mesye a di non. Men, e sa k fè bèl, Manchester t ap a wi ap souke tèt li ban mwen an. Sote, sote, chak lè m rive sou sa l di m sote l, sote l. An! Poukisa? Madam Jean Baptiste, sa k pase la? Sa w gen? Sa k pase? An, e pa fanmi m non. An, e pa fanmi ou? M pa, oh, mezanmi, pou valè Jean Baptiste ki gen nan peyi a, kounye a w t ap. Eskize m. E sa k fè m wè w t ap souke tèt ou ban mwen an? Non, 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 m pa konn anyen ditou, ditou, ditou. Ou pa konn anyen la? Non, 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 non. Ou pa konn anyen nan Jean Baptiste oubyen ou pa konn anyen nan kòb la? Ni nan kòb la, ni nan Jean Baptiste la. Ok, ann tande Josmy Jean Baptiste ki se reprezantan Renmen Ayiti ki te resevwa chèk pa l la nan primati a. Zanmi, ann fè n tande paske m wè nou toulède sispèk, m pa konn sa k pase nou la. Bay Mesye Jean Baptiste, ann tande. Le parti est bel et bien conscient que la personne qui est responsable d'autoriser les décaissements au niveau du compte du parti, si jamais elle voudrait se porter candidat, aura besoin de décharge. Mais c'est pas moi qui suis venu prendre le chèque qui aurait besoin de décharge. Je fais la précision parce que le parti, c'est une institution, c'est pas Georges Mi. Il y a une entité administrative qui gère les activités. On est conscient, on a feuilleté finement la loi et le parti Renmen Ayiti qui est un parti voulant s'orienter vers la jeunesse, mon avenir est devant moi, on est conscient et on va faire bon usage de cet argent pour le bien du parti et question de décentraliser le débat politique qui est à Port-au-Prince dans les villes de province, dans les recoins du pays. Question d'inviter la population à participer et à s'approprier du débat politique. Tout Jean-Baptiste yo entèlijan, tout Jean-Baptiste yo mètdam. Ou wè kijan l kòmanse reponn, li gentan retire kò l nan afè kòb la kòmsi se. Non, on gason l ye, ou di s on gason l ye, w ap di mèt gason. De ou m ap pale wi, m ap pale de mwen? De ou m ap pale wi. Oh oh. M ap pale de ou, w ap vini kon on son. Bon, mwen menm m pa pati politik. Mesye a rele Jean Baptiste, m pa gen anyen pou wè avèk li non. Kite m pale, m w ap koupe pawòl nan bouch mwen an. Mesye a sipè entèlijan li ye. Li pa nan afè de chay pase frè m lan, ou konn sa k pase si w pran kòb la frè m lan w itilize l. Si w renmen vyann nan fò w renmen bouyon an. Hum! E pa peta non. Lè pou al nan ba, ou wè l gentan kouri li sere e pran l vin pran chèk la pou renmen Ayiti. Bon kounye a la pral gen ti anplwa wi la bay nèg ki pè pou al depanse lajan pou yo pa bay fò w gon kontab a griy la kounye a la pou fè bagay yo. Hum! Bon. Robert, ak kesyon finansman pati politik sa, kounye a la, moun ki nan chomaj yo, yo ka al chache kèk ti djòb nan pati politik. Ou wè li, ou wè li, e sa k pa bon an wi. E sa m fèk sot eksplike w la, e sa k pa bon an kounye a w ap endui moun ann erè la kounye a la. Non e pa endui. Si m pa t ap fè anyen, m ka entegre yon pati politik. Pou fè kisa? Men m pa konnen menm menm si e masiye. E pa asistana non, kòm yo ba w pati Non men menm menm si e masiye, masiye chèz yo. Bon, ou pa menm poze kesyon, ou deja la. Ou deja la. Ah ben wi. Ou deja la? Ah! E pa nan pati politik yo non. Bon, bon. E pa nan, non, konnen mwen m pa nan politik. Bon, ok. Kounye a la ban m kòb yo. Di m konbyen kòb chak pati resevwa, èske yo gen menm magogo nan men yo? Ou konn sa k pase? Boukliye anlè, anlè. M pa pral nan boukliye a, m pral lakay ou. Nan Renmen Ayiti. Anlè ki kote? Nan Renmen Ayiti a m prale. Mwen menm sa m ye nan Renmen Ayiti. Nan Renmen Ayiti a m prale. M ap kòmanse nan Renmen Ayiti. Aprè sa m a monte anlè, m a bay. M ap bay 4 pati m sot pran la yo, kounye a m ap bay konbyen kòb ki nan men yo. E fò m di w, Manchesly, e pa konsa kòb la bay. Nan konsansis sa gen yon kalkil ki fèt pou jwenn kòb la. Li fèt apati de nonb de depite ke w genyen, apati de nonb de senatè, e majistra, kazèk, asèk, epi gen delege de vil, epi yo fè l tou sou nonb de fanm ke w genyen ki eli. Men, sèl ti diferans ki genyen nan tout katèl yo nan eleksyon minisipal ak lokal yo, li te obligatwa pou omwen chak katèl gen yon fanm. Ou la? A, men sa k pase bèl la. Mwen la, mwen la, kounye a, m tande w ap pale de fanm, kounye a, ou pral wè enpòtans a fanm yo, gade fanm yo pral ede kòb ou monte. Sa gen. Èske m eksplike w kijan kòb la pral bay? Wi. Kisa m di w? Ou di m konsa se an fonksyon de kantite eli ke w genyen. Ok, trè byen. Epi konbyen fanm tou? Fanm nan fò n mete. Ben wi, fanm. Fanm, wi, ou toujou renmen pale fanm mal. Pati Chesly a. Mezanmi, se pa pati m, Robert, ba pati a pote non l. Ok, pati Mèt Ceant, ki te kandida a la prezidans sou li a, m wè w retire kò w, ban m tou, m retire w nèt. Li pa genyen senatè. M ap di ba yo jan l ye a, li pa gen senatè nan tablo e komisyon an met devan m lan la, li pa gen senatè. Oh, m wè l gen 3 depite, m wè l gen 7 katèl majistra, m wè l gen 23 katèl kazèk, m wè l gen, kote Renmen Ayiti pa vin pèdi m la, m wè l gen 75 katèl azèk, li pa genyen, kote m ye la, kote m ye, kote, li gen 30 delege de vil, li gen 30 delege de vil, e pou fanm yo, ban m gade kote, kote, e fanm yo, li gen 63 fanm ki eli, epi nonm deli total ke li gen se 169. Kounye a la, ann al nan kòb la. Konbyen kòb, konbyen kòb Renmen Ayiti resevwa? Renmen Ayiti, 1 milyon 142 mil 544 goud. Pou ane a, ane fiskal la, l ap genyen 13 milyon 710 mil 531 dola, goud, m pa di dola, goud, m plis goud la. Ou tande? E pa bliye, ti bokit lajan yo resevwa e 3 mwa l ye. Sa m ba ou la e pou yon mwa. Ou tande? Sa m ba ou la e pou yon mwa. E pa 2 milyon, non? Non. Sa, kot sa m ba ou? Renmen Ayiti. Ou genlè konn kòb la. Non! Mwen di w sa m ba ou a la, se yon mwa l ye, men e 3 mwa yo ba yo. Enben wi, sa m di. Sa vle di plis ke sa. Bon, chèk ou nan men w ap vin bay. Nan men m. E ann desann pi ba nan Mosano, pati rejyonal, pati, kòm m te di w, pati l te ye ankò? Nòdwès. Nòdwès, kiyès k ap dirije l? Lika. Lika. E Mosano pa gen senatè. Li gen 2 depite, li gen yon katèl. Kote, kote mi lanmou sa nou. Li gen yon katèl majistra, li gen 3 katèl kazèk, li gen 30 katèl azèk, li gen 10 delege de vil. Konbyen fanm? Konbyen fanm lanmou sa nou? 20. Gen 20 fanm nan bagay katèl yo k soti. Nonb deli total se 54. Ann al nan kòb la, ann al nan kòb la, kòb la ki enterese m. Kòb la, kòb la. Menm si m pa jwenn ladan, men kòb la enterese m. Manche si a ban m bagay. 504 768 goud. Ay pou mwa li, w ap bay, pou mwa. E lè l pou 3 mwa? Pou mwa. Bon, fò m ta gen kalkilatris m ap vin kalkile la bagay sa yo. M pa pral vin kalkile kòb moun talè w tande, vin fè w pakèt egri. Pase lè w tande pakèt milyon goud sa yo, pitit. Nèg la nan chomaj. Ou kwè milyon sa yo p ap divize moun yo? M poko rive la, m poko rive. M pa nan pati politik, m pa konn pati politik, sa w ap di m lan m pa konnen l. Bon, mezanmi, monchè, w konn sa k pase, pou ane a l ap gen plis pase 6 milyon de goud nan men l. Epi aprè sa, lè ane a fini, pou vin bay rapò sa w fè ak 6 milyon goud ki nan men w lan. Sa se pou Mosano. E gon lòt ankò, ban m desann ankò. Konsyans patriyotik. E li pa gen senatè, li gen yon depite, li gen yon katèl majistra, li gen yon katèl kazèk, ay piti, li gen 10 katèl azèk, li pa gen delege de vil, li gen 7 fanm. E non, kòman, nan konsyans nou ye la, konsyans? Èske l gen konsyans vre? Èske l gen konsyans? On ti kal milyon l ap jwenn li menm. E pa milyon nan, milye. Li gen 17 eli. Ann gade, ann gade pou konsyans patriyotik. Oh, 204 815. On bon ti kòb, wi. Bon ti kòb. Non, li menm, devan lòt yo. Pou ane a, l ap gen plis pase 2 milyon goud nan men l. Li gen ti bagay kanmenm, bay, kab la, kab la pa gra. Bon, Bèl, ou konn sa k pase? E zon te vin chache w nan tripotay avè m, kounye a la m pa ka fè krim sa. Gade non, si m bay lakay ou, fò m bay lakay lòt yo tou. Pa vre? M ap tande w. Ou dakò? M sot lakay ou, fò m al lakay vwazen. Se pa lakay mwen w te soti non. Bon, ok. Kot lakay mwen ye? M gen pati politik. Se liv la. Bon, bon, fò, bon, fò, bon, fò. Bon, mwen prèske kenbe liv la tèt anba. Wi, e lajan k vire tèt ou. Bon, fò yon ti bagay tou. Ah non, mwen m pa ka li gwo kòb sa yo. E konte m konte kòb. E ba li m ba li kòb mwen menm. Bon. E jan m pral fè l la kounye a, m p ap rete chita nan detay yo konsa. E m te di w se nonb deli, apati de nonb deli yo kalkile kòb, montan kòb ou pral jwenn nan. Imajine w ki pati politik ki jwenn pi gwo lo nan gato sa. Pi gwo moso gato. Pi gwo milyon. Pi gwo moso gato la, nan ba kòb sa. Gade pou wè. M pa nan imajinasyon, Robert. Kote milyon an soti a, di m. W ap grate kòb, w ap grate kòb. Ki pati? Pati Ayisyen Tèt Kale, PHTK. Oh! Dekabès. Ah, m ap di w byen, fò, non, kounye a la m p ap fè, m ap fè ba yo pou konprann yo. Li gen 10 senatè, li gen 28 depite, 36 katèl majistra, 163 katèl kazèk, 1260 katèl azèk, li gen 278 delege de vil, li gen 836 fanm ladan yo, epi nonb deli se 2173. Robert. 6 623 046 goud. Sa vle di sa se pou on mwa, m te di w deja, on mwa. W a fè l pou 3 mwa, wè. Pou ane a, l ap gen 79 476 557 goud. On bon ti kòb. Konbyen pati politik ankò k ap jwenn kòb sa a? 57, epi gen yon endepandan ladan k vin bay 58 la. E si yon pati politik pa vle? Wi, a. Li di l pa bezwen. Bon, Bèl, ou konn sa k pase? Ou pa vle li bagay la, m ap li bagay la, epi w ap pede vin di m kwa, e si yon pati politik pa vle. M nan pati politik avè w, e kwè ou gen bagay ou nan men w epi w ap vin bay mwen. E charite w ap vin charite m la kounye a la? E nan tenten w ap pase m la kounye a la? Tout afè w nan men w, madam Jean Baptiste, epi w ap vin di m bagay la? M di w e pa Jean Baptiste sa. A, a. Kiyès m sot ba w la a? PHTK. Kiyès dezyèm pati ki gen yon gwo moso gaton tou? Ban m wè, ban m wè si yo la. Lapè. Non, non, pa lapè. Ah bon? Ou wè e verite ki te nan ba la ap vin di bagay la. Ah, verite. Verite, verite. Ann gade si gen verite vre. Verite gen 3 senatè, li gen 18 depite. Zanmi, gade yon egzèsis moun yo fè m fè jodi a la. Li gen 17 katèl majistra, li gen 72 katèl kazèk, li gen 407 katèl, kote m te azèk, li gen, kote m ye la, li gen 72 delege de vil, li gen 286 fanm ladan l, epi nonm deli se 767, e li menm ki fè an dezyèm pozisyon, nou pral gade gwo kòb la kounye a, lo kòb la, 4 milyon 495 mil 833 goud. Pou ane a, se 53 milyon 950 mil goud. Sa se pou verite. Twazyèmman. E, chwal la, chwal la, chwal la. Ki chwal sa? Chwal la, chwal la. Bekè? Chwal la gen zèb. Non, bekè, bekè, gwo kamyon. E bis, te bekè, e bis. Gwo kamyon jòn w ap vin di bis. Ou genlè pa konn ba yo byen. Chwal la, kid, kid, chwal la. Chwal la gen zèb. Chwal la gen zèb an twazyèm pozisyon. Ou gen zèb. E pa nenpòt zèb. E pa nenpòt zèb, non. Ah, bon ti zèb, bon ti zèb anba bouch li. E pa pou granmesi. Konbyen li gen? Li gen 3 senatè, li gen 9 depite, li gen 10 katèl majistra, li gen 29 katèl kazèk. Tande byen, lè m ap pale bagay pou pa vin repoze m kesyon ankò, wi. Li gen 199 katèl azèk, li gen 44 delege de vil, li gen 146 fanm ladan yo, epi nonm total deli se 372. Ann gade kòb la, ann gade kòb la. 3 milyon 490 mil 797 milyon goud. Goud, ou tande? Goud. E pou ane a, se 41 milyon 889 mil 560. Bon ti zèb, men pa bliye rapò a, rapò a, rapò a pou bay. Oh, oh! E menm moun yo. Oh, mesye, di jan. Men ki moun ankò? Menm fanmi la, menm fanmi la. Ki moun li ye? Gade, nan tèt lis la, e menm fanmi la. Ki pati? PHTK. Non, verite pa nan fanmi la. E Kid, Kid la ak la fanmi la. Kounye a m tonbe sou AAA. Haïti en action. Haïti en action. Youri Latortue. Youri Latortue. Li gen zèb tou, wi. Li gen bon ti bagay nan men l tou. Li gen 2 senatè, ou wè kiyès yo ye, se senatè avèk Garcia Delva. Sa yo klè. Li gen 6 depite, li gen 5 katèl majistra, li gen 25 katèl kazèk, li gen 174 katèl azèk. Se, n ap fè m li anpil bagay la, jodi a, bagay, bouch mwen koule dlo, bagay, yon seri de kòb k ap bay la, m ap pede di yo. Li gen 36 delege de vil, li gen 116 fanm, 308 eli total. Ann gade m wè konbyen kòb la. 3 milyon 69 mil 933 goud. Sa se pou yon mwa. Medam, mesye, pou yon mwa m bay wi, se pou mansyèl la, pou yon mwa, e pa 3 mwa. E pou tout ane a, 36 milyon 839 mil 194 goud. Aprè AAA, e boukliye, m te bay boukliye a deja, e menm fanmi la. Ban m wè, an tèt lis la, sèl verite k vin gate bagay la la, PHTK, KID, AAA, boukliye, menm fanmi. Chache pita Desalin pou mwen. M poko, m poko, oh, oh. E OPL, m pa pran OPL, OPL gen bagay nan men l tou, wi. OPL tou? OPL gen bagay nan men l tou, wi. Òganizasyon pèp k ap lite, avan se te òganizasyon pèp Lavalas, kounye a se òganizasyon pèp an lit, pèp k ap lite. Li gen yon senatè, 9 depite, 8 katèl meri, 54 katèl kazèk, 328 katèl azèk, se, men kòman se sèch. Li gen 49 delege de vil, li gen 217 fanm, epi nonm total tout moun li gen yo, kote m ye la? Se nan OPL la, 573 eli. Kòb la se 3 milyon, 3 milyon, ban m met bouch mwen nan mikwo a pou yo tande l byen, pou yo pa vin di m wè sa m ap fè patipri. 3 milyon 349 mil 275 goud. Pou tout ane a, se 40 milyon 191 mil 300 goud. E a OPL. Men revè a. Ou wè m t ap di w avan se te òganizasyon pèp Lavalas, ou la? Kounye a se pèp an lit. Fanmi Lavalas. Fanmi Lavalas anba. Bon, Men Robert, w ap site milyon a moun yo konsa, Robert, yon peyi gen ensekirite, Robert. Oh. W ap, e ou k ap bay milyon. Oh. Pa bezwen anyen. E kòb pèp la, wi, pèp la, wi. E kòb pèp la, wi, nan trezò piblik, lajan taks, wi. Lajan taks li ye, wi. Ok. Kòman fè kou m rive sou Fanmi Lavalas, sa l rete men ou pa vle m di l, fanmi ap pran l oubyen l p ap pran l? Nou pa konnen, nou pa konnen, nou pa konnen. M pa nan zen sa mwen, m pa konnen. Antouka, gen ladan yo k pran, gen k poko pran. Fanmi Lavalas. M mèt di l? Ale don. Ou dakò? Wi. Pa di l fò non. Fanmi Lavalas. Li gen, non, a haute voix, a haute voix. Non, Kòman a haute voix? A haute voix. Lè m rive sou kòb la, m a pale piti. Fanmi Lavalas, li gen yon senatè, 8 depite, 5 katèl majistra, 10 katèl kazèk, 68 katèl azèk, e li gen 17 delege de vil, li gen 50 fanm pami yo, 139 eli. E 2 milyon, li gen plis pase 2 milyon goud, wi. Yes. Lè w miltipliye pa 3. Non, men lè w miltipliye pa 3 la, bon, se kèlke choz. Epi se 24 mil, 61, 24 milyon. E m te kwè w te di w pa t ap di kòb la fò, te piti w t ap di l. Non, kòm m te di ankò, plis pase 2 milyon, wi, Lavalas gen. Èske l ap pran l oubyen l p ap pran l? A, m pa konnen. M pa konnen. E, kòman, gen yon bagay ki vin gate bagay la. Pitit Desalin nan te pral tonbe anba l, men gen yon inite patriyotik, m pa ka sote. Ou ka sote inite a, ou pran pita Desalin. M p ap sote l, m p ap sote l, m p ap sote l. Pou ki? Inite, non, fò m bay tout moun yo la, moun yo gen kòb yo nan men yo. Pa di m w ap bay tout 57 yo, non? Non, non, m ap site non lòt moun ki gen kòb yo, m p ap ka bay tout chif yo konsa. Oubyen m bay yo, oubyen m pa bay yo. Ok. Inite patriyotik gate bagay la anba Lavalas la, l vin tonbe anba Fanmi Lavalas, li separe pitit Desalin ak Fanmi Lavalas la. Nan tablo m gen nan men m nan, wi, souple. Li gen, oh, li gen ti bagay nan men l, wi, li gen yon senatè, li gen 5 depite. Oh, li fè, kisa? Gade yon bagay ou te di m pa bay, mesye. Yon senatè, 5 depite, ou te pran l sou non, ou panse l pa t bay. On grenn ti senatè, wi. A men, Lavalas se yon sèl li genyen tou. Pita Desalin la fini, ou pral wè tou, yon sèl li genyen tou, w ap di m la. Li gen 5 depite, li gen 9 katèl majistra, li gen 27 katèl kazèk, li gen 151 katèl azèk, oh, li ap frape wi, li gen 22 delege de vil, li gen 111 fanm, bon, bon, bon. Epi, nonb deli se 287, ti kòb la, ti kòb la, ti kòb la. Oh! Li fè yon bon ti kòb wi. Pandan m t ap pale la, Inite Patriyotik fè yon bon ti kòb ou pa ta panse. Konbyen kòb? Konbyen kòb? 2 milyon 867 mil 514 goud. E pou ane a, se 34 milyon 410 165 goud. E Pita Desalin. Pita Desalin, Pita Desalin. Pita Desalin, l ap pran l oubyen l p ap pran l? Nou pa konnen. Nou pa konnen. E li gen yon senatè, 5 depite, 9 katèl majistra, 27 katèl kazèk, 151 katèl azèk, 22 katèl delege de vil, e li gen, oh! Konbyen fanm? M mal bay, m mal bay li, m mal bay, e pa sa, e pa sa, m twonpe m. Pitit Desalin, m manke twonpe. Li gen yon senatè, 2 depite, 2 katèl majistra, 15 katèl kazèk, 110 katèl azèk, 24 delege de vil. M manke ogmante kòb pitit Desalin la, sa m pa konnen wi. 188 eli o total, epi li gen 70 fanm, li gen 1 milyon 425 mil 931 goud pou tout ane a, se 17 milyon 1100, oh, plis pase 17 milyon dola, milyon goud. Ki, ban m gade ankò. E konsòsyòm, menm fanmi avèk Pati Ayisyen Tèt Kale, gen Pon, Kona, RPH, Lide. Oh, Fizyon, Fizyon, fò m ba w ti bagay. Fizyon, Fizyon, sa w wè? Fizyon k ap mande pou 4 an. Fizyon. A, el mande pou ta ba l 4 an. E gen lè, e Fizyon gen, e pa gen senatè, li pa gen, oh, oh, sa, kote m tonbe? Oh, li gen, Fizyon gen 4 depite. Li gen, oh, oh, non, e pa Fizyon non. Men wi, Fizyon gen 4 depite, 3 katèl majistra, 17 katèl kazèk, 75 katèl azèk, e kote li la, 30 delege de vil, li genyen 169 eli an tou, epi li gen 63, li gen 1 milyon 142 mil 514, 544 goud. Pou tout ane a, se 13 milyon 710 mil 531. Sa se Fizyon. Ou kwè? Se pou yon mwa, pou yon mwa. Robert, ou kwè se kòb choublak la w ban m la? Pou yon mwa! Ban m wè gade, ban m gade pou wè. Fizyon. Byen gade. Fizyon. En, gen lè, gen, en? Konbyen m te di w li ye? E, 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 e. Se 1 milyon 142 mil 544 goud, 13 mil milyon 710 mil 531, e li menm, e li m ba w a. Kès, bon, ok. Oh! Ban m chache yon ti bagay pou w ankò. Men, bèl, nan lis sa a tou, M wè PDCH, pati Vircode, m wè Respè, gwo kamyon an, Platfòm Peyizan, UNDH, Konfyans, Konviksyon, yon seri de non, Solisyon, Mokrina, PPN, UPAN, UNCHR, PPG 18, Adrena, tout sa yo gen kòb lan men yo. Gen gwo, gen piti. MOPOD, MOPOD la m pa ka sote l. MOPOD la m pa ka sote l. L ap pran oubyen l p ap pran? Li pa ta sipoze pran, non. Non, m tande mesye kòman t ap pale nan Tele Ginen an, nan radyo a, li di l p ap pran. Kòman li rele ankò? Non, agwonòm Jean André Victor di li p ap pran kòb la. MOPOD, antouka mwen menm m ap site kòb. Ou pa di non. Fò gen prèv, wi. Non, men nan mikwo l di l wi, m pa konnen. Fò gen prèv ke yo pa pran l. Non, mwen menm di w sa mesye a di, mwen m pa di w m gen prèv ak m pa gen. MOPOD, MOPOD, MOPOD. MOPOD pa gen senatè, MOPOD pa gen depite. Li gen yon katèl majistra. E pa li, mezanmi, kote m te tonbe la? M ap fè, o, e sa wi. Li gen yon katèl kazèk, ba yo piti. Li gen 10 katèl azèk. Li gen 5 delege de vil. Nonm, li gen 9 fanm, 21 eli total. Ban m wè konbyen kòb li a yè. O, 107 212 goud. Men Robert, gen pati ki pa non yo pa nan lis la, yo pa reyaji? Pati pa yo? Sou kesyon kòb sa a. O! O! M wè RNDNP anba nèt la, m wè RNDNP. Men anvan m rive sou RNDNP a, gen 2 pati pwotestan yo. E se Ini Ayiti epi Randevou, m bay ti bagay, pwotestan gen ti bagay nan men l tou wi. Fò m bay pou sektè pwotestan. Ini Ayiti. Bagay Clarens lan. Bon, Clarens se te nan kandida pou, lè m pa pral antre nan detay yo avè w wi. Te kandida pou l te reprezante sektè pwotestan, bagay. Ban m pase rapid sou li. Li gen, li pa gen depite ak senatè, li gen 2 katèl majistra, 5 katèl azèk, li pa gen kazèk, li gen yon nonm do, li pa gen delege de vil, nonm total, yon ti bagay, yon ti monnen wi. Oh, e pa li non, e pa li sa m ap bay la non, m anlè nèt. Ini Ayiti, 2 katèl majistra, 5 katèl azèk, li pa gen delege de vil, li gen 11 eli epi 4 fanm. Ban m wè ti kòb la. Kote, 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 kote Ini Ayiti, kote, kote, kote. 100 000 goud, 100 000 goud. Ah, pati sa, li patinen. Randevou, ban m wè konbyen kòb li gen. 100 000 goud. 500, èske m byen gade la? Ini Ayiti a, kèt, sa ap twouble m la. 508 298 goud. Ou konprann? Ok, m fini. Bon, RDNP gen yon ti bagay nan men l, wi. Madanm la ap pran l oubyen l p ap pran l? Kòman pou l pa pran l lan? Tout moun ou tande k ap di non, y ap pran l byen, wi. 500 000 goud. Li genyen plis pase 500 000 goud. Bon, mwen pa konn sa k pase, m bouke avèk bagay lis sa, bagay m byen bagay la, m site yon pakèt lajan la, m pa gen anyen nan men m bagay sa yo. E sa n ap fè, n ap pran yon poz lè n tounen n a vin nan bagay yo? Oubyen? Non, fò w repoze paske jan m wè w bouke la, ou t ap konte lajan. Oh! M pa ba w endepandan non, m pa ba w endepandan non, m ba w endepandan. Oh, endepandan, kès ki endepandan menm nan bagay la? Kès ki endepandan nan bagay la? M pa konnen. M wè yo mete endepandan, m wè konbyen kò, oh. Endepandan avan madan Maniga. Li gen, oh, oh, 100 000, plis pase 100 000 goud. Men bon, l endepandan. Kès ki endepandan? Sèl mèt li k ladan. Ah, fò, lè w pale ak Matyas ankò, fò l esplike kès ki endepandan. Sèl mèt li, mèt pati a sèlman ki ladan. Sa n ap fè, n ap kontinye oubyen n ap pran poz? N ap kontinye, fò w di m èske pa gen reyaksyon, èske pa gen moun ki kontan, moun ki denonse. Ah, epi tan. Sa genyen. Ouh. Lajan. Lajan fè chen danse, m wè jan Manchesly rete sou chèz sa la, dirijan l, m wè l ap danse. Lajan e pou ou oubyen pou pati politik yo? Pou pati politik yo, bon, ou konnen m pa gen anyen. Bon, e nan chapit reyaksyon an nou prale. Bèl! Anvan m antre nan chapit reyaksyon sa, frè m. Wè ti kòb sa m wè w ap pale de li la, gen nèg ki dwe l wi. M pa konprann kòman yo fè dwe l la. Bon, ou di se pou striktire. Non, m ap di w konsa avan gen nèg ki tèlman fè kredi. Ban m di w, ban m esplike w bagay. Ou wè nan eleksyon ann Ayiti, gen yon seri de pati ki pa pati, se kandida menm ki fè envestisman l, ou konn ba yo, kòmsi li pran chapo legal la, banyè a, li fè tout aktivite l. Ban m di w frè m, gen nèg ki reve li prezidan oubyen l senatè, l depite. Menm kay li, l konn ipoteke l, mete l an plan, li met bagay li nan plan pou, paske l fè yon rèv oubyen l al kay yon gangan oubyen pastè a di monchè ou k ap bon. Nèg la plane tout sa l genyen nèt epi pou l vin kandida wi. E lè l pa bon? Men l dwe. Kounye a ti kòb sa yo. Gade ti kòb sa yo. Mezanmi, èske ti kòb sa, zanmi, zanmi, kote nèg sa yo fin dwe tout avwa yo la? Paske gen nèg ki di w ke w al reve, ou konprann sa m di w la, Men ki moun ki te voye yo? Bon, se yo menm ki deside fè sa, pa gen moun ki te voye yo. Bon, m di w nèg la, e rèv li fè, Bondye di se li menm ki pral prezidan, ou pa konn tande bagay sa, frè m. Nèg la di w al al ka gangan, tout kat ki bat, tout kote l pase li k prezidan, w ap di la. Ebyen frè m, lè nèg la gen moso tè l, li plane, li gen kay li, li ipoteke l, l al labank, li pran yon kòb. E pa sa dirijan. Ebyen frè m lan ti kòb sa, e kòb ki pral. Enben kòb sa li menm, li pral limen dife nan pati politik yo. Mezanmi, lè fini, ou te poze yon kesyon talè a la. Kote w jwenn baz yo, OP yo, mezanmi, tande pati politik li gen kòb. Manifestasyon chak jou. Nèg yo gen pwoblèm isi, mesye. Ou wè kòb sa? Ou wè kòb sa? Olye l fè nèg yo frèt, m ba w garanti. Gen anpil nan nèg tèt yo kòmanse cho la, kòb sa k lanmen yo a la. Men, esansyèl se pa pran l. Kòman pa pran l lan? Sòt ki bay, enbesil ki pa pran. Te gen yon bagay ki te fèt lè te gen dife k pran nan pati politik. Ou konnen w pa t ko fèt la bagay sa, bagay sou bagay Lavalas. Tande, ou raple w bagay sa a? Gen yon pakèt pati politik ki di lokal yo pran dife. Y ap bay kòb la, kounye a la, Leta dedomaje. Gen yon ekip pati ki di yo pa pral pran, ou konn kiyès ki t al pran kòb la? Baton Moyiz. Ou èske ou wè kiyès ki Baton Moyiz la? Nèg sa yo te gen yon pati ki rele OLA, monchè. Ki moun ki Baton Moyiz la? Ala, l te gen yon bagay ki rele Ala. Ala, ala, ala. Mèt Renòl Jòj, wi. Ebyen, Mèt Renòl Jòj pa janm pa la paske se avoka move kòz li ye, frè m. Depi w pa pran, talè al depoze l nan DGI oubyen pran l pran pati pa l la ladan. E pa sa zanmi m? Ann ale, ann ale. Mezanmi, gade yon kòb. Mò a pri. Ou wè m te tann pyèj sa pou ou. Mò a pri. Alò dabò lè w menm la. Ti kòb sa k tonbe nan men nèg yo la la. Anpil ladan yo se lokal yo pral fè. Bon, nèg la dwe tout avwa l bay ha yo. An an e pa vre zanmi m frè m lan an an Bon nèg yo deja gon bann nan nèg sa yo la di menm yon foto yo pat kole te gen kòb KEP a nan men yo sonje yo gen kòb KEP a menm yon foto nèg la pa kole nan vil la la an. Kòman pou yo fè kole foto? An Bon y ap mennen kanpay yo sou beton pou yo kole foto. Antouka antouka m pap fè m pap fè m pap fè patipri gen nèg k ap fè bagay ak lajan gen nèg k ap fè move bagay ak lajan pase nan chapit reyaksyon gen oh. Misye Clarens Renois wi la m wè l la, kòdonatè jeneral pati politik Ini Ayiti, Jean Clarens Renois. Se nan yon entèvyou li te bay radyo Tele Ginen mèkredi 24 janvye 2017 la. Li pale de sibvansyon pati politik. Ann tande sa mesye a di, paske menm pa li tout fransè yo. Paske men sa moun nan di a k enterese m. Non, sitou pa Clarens lan pa gwo. Li pa gwo, ti bagay li a pa gwo. Epi ti pati l la pa tèlman gwo tou. Ou konprann? Ti pati l la pa tèlman gwo. Li gon on jenn pati. Non, premyè eksperyans. Se pa sa zanmi. Ti premyè eksperyans li, bon. Ann gade ti kòb yo ba li a, ann gade sa l pral di la. Ann tande l, ann tande l. Nou menm nan UNIR nou panse ke se yon pwosesis nòmal, finansman pati politik yo, paske se yon finansman ki prevwa pa la lwa. Gen yon lwa ki te vote an 2014, malerezman ki alepòk pa t aplike, e ki prevwa finansman pati politik ki genyen eli. Alò, se pa yon lwa ki pral finanse tou lè pati politik.